E jodi a, pou Ayiti sove, pou Ayiti sove, nou bezwen yon plan de développement humain intégral. Nou pa bezwen USAID ap vin lonje nou grenn diri, grenn pwa avèk may moulen. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen yon plan de développement pou gen inivèsite, pou gen lekòl teknik, pou gen lopital, pou gen wout, pou gen agrikilti nan peyi a. Jodi a, ann nou gade pandan 2 jou sa yo, le mal haïtien. E m ap pran libète ak otorite pou m di l. Jodi a yo fè nou mal. Prezidan Biden fè nou mal. Deklare yon bay viza, fè tout tèt Ayisyen cho. Tout fanmi cho! Se yon grimas. Tell the president I said this is wrong. It is not right.